la yo ye la. Yon la ki renmen fanm renmen. E nan bouk la la, se fanmi Leyès yo ki egal nan tout fanmi yo nan bouk la. E m toujou ap tande y ap di ke ou pa ka renmen a de sè, de frè pa ka pran de sè. Mwen m pa gen sa menm. Mwen jan l ye a la, m ap renmen avè l paske nenpòt sa jan sa ye, si e san pou m fè koule nan wòch, m ap fè l koule pou m pran fanm nan. Epi tou, se Johnny ki gen tout dwa nan tout bagay papa m yo. Depi m met Johnny yon kote, m pase pa fòs mistik mwen. Jwe afè m. Kounya la, m ap gen tout aksè, m ap vin gen tout privilèj yo. Kounya papa m li menm, m ap mete l yon kote. Kokobe l met la. Epi Kati li menm, se sè m li deja renmen m. L ap avè m. M ap gen dwa m fè sa m vle, sa m pito. Gason m, ou renmen bitasyon wi. Sa va, ou konnen m pa ka lage l. Mèsi gason m. Ay bitasyon, m pa ka lage l. Si se pa ou menm, Oh! Oh, nou pa t ap egziste ankò non. Menm, menm. Nou pa t ap la, nou pa t ap la. Menm, menm papa. Mèsi o. M lage l non mwen menm. Mèsi o. Kote m ye a, m p ap lage l non. Se sa, se sa gason m, se sa. Gason m, lè m di w sa, kò a pa bon. Yè swa m fè yon vye rèv wi. Kot la menm Kati a? M pa wè l non mwen. Ou pa wè Johnny? Pa wè youn. Johnny sa li menm depi l pa wè tifi l la li p ap mande rete non. Hee, Johnny sa, Kati a menm, m pa konn sa l regle. M pa konn si l renmen, si l pa renmen. M pa konn anyen papa, m pa konn anyen. Menm Jessica ki vini lòtrejou la, je m pa tonbe sou li non. Ou pa janm wè l? Oh, li pran plas pye Kati. Oh. Kati gate li. Lè m di w sa, ou menm se sèl moun kontwole sou, tòkè m di w bagay bitasyon sa misye, tòkè, si dan m pa la kontre avè w la, l ap manje w wi. Manje papa. Oh, kòm se pitit nou ye. Mwen mezanmi yo. Mwen renmen mouchwa la anpil wi. Anpil. Se sa, se sa gason m, se sa, se sa. Papa gen bagay pou n pale. Bagay wi. Ase yè swa m fè yon vye rèv wi. Oh m wè madanm mwen vini, madanm mwen vin chèche m, m wè m nan bèl wayòm. Se pa ti rèv non. Kontan. Lè m di sa gason m. Ok. M pa ko di Kati sa non, fò m eksplike Kati, m di Kati sa. Ou va jwenn li papa. Depi madanm mwen ta vini, mwen m wè, men lanmò pa gen pouvwa sou vivan non. M bliye. M bliye, m bliye si, mèsi o, m bliye, m bliye gason m kat la pa la. Wi papa. Jan bagay yo ye la papa. Wi. M gen laj. M gen ase laj. Se sa, se sa, se sa, se sa. M konnen sa. Ou pa janm tande yon bri kouri sou do m nan zòn nan. Pale mòd sa, pale mòd sa. Non, se bon timoun ou ye. Se bon timoun ou ye. Ou pa janm tande yo di w, a, Top Kè renmen ak tèl timoun nan zòn nan. Oh, Top Kè? M bon jan t ap di m pa janm tande non nan chite nan bay vòlè. M t ap di se bon timoun ou ye. Sa k rele renmen an? Oh, papa. Oh. Ebyen, pa gason m ye, papa. M pa gen laj pou m renmen. Sa w ap di m la, ou pa pran nouvèl yo? Ki nouvèl? Oh. Ou pa konnen Johnny, e ti dam Johnny an, renmen, m tande l al nan lòt bagay, ti eleman, yon agwonòm li djake nan dlo. Oh, m pa konn si ti eleman sa pa mouri non. Papa, m pa menm a Johnny, oh. M pa menm a Johnny non. Top Kè pito pale m lòt bagay. Bagay renmen la p ap vin fèt isi a. Papa. Pale m de lòt bagay. Papa, m pa menm a Johnny. Sa vle di renmen m n ap diferan ki renmen Johnny an. Top Kè, kilè w te la? E pa timoun ou ye? Kòman timoun? Gade Kati pa ko renmen. Dat m la. Oh. Dat m la papa, oh. Sa w ap di m la? Top Kè, fè bagay pou Johnny pa tande bagay sa avèk Kati wi. Se timoun ou ye, mwen m pa chita, la pou flo mwen m pa ka di anyen. Men papa, sa n vle m fè? E ou pa ko gen laj pou renmen? M pako gen laj toujou? E pa bitasyon, ou pa ka adore bitasyon yo? Bagay, chak jou pa ka yon jèn ki bòkò Top Kè. Yon jèn ki bòkò. Li t ap bon Top Kè. Ebyen sa w renmen, m pa ka renmen. Top Kè, yon jèn ki bòkò, li t ap bon anpil. Ou renmen m bòkò, m pa ka. Ou pa ko ka renmen Top Kè, yon jèn ki bòkò. M gen laj m bòkò, m pa gen laj m renmen. Non, oh, Top Kè. Yon timoun bòkò a tout laj, wi. Oh. Timoun bòkò a tout laj. Wi, bon, Top Kè. M pa renmen. Top Kè pa renmen, pa vin bay sa. Ou wè mizè Johnny an fè m pase? Ou pa wè sa? Papa. Top Kè, mwen, mwen, m prèske ba w tout bagay mwen yo. Ou tande? M prèske ba w tout bagay mwen yo nèt pou dirije. Ou tande? Oh! E bon timoun ou ye Top Kè, monchè. Ou tande gason m? Gason m pa prete non. Pa gen pwoblèm, papa, pa gen pwoblèm. Enben, se sa, tande gason m. Wi, wi. Se sa, se sa. Wi, papa. Wa di, si w wè moun yo, wa di moun yo m te fè rèv, m te wè manman yo, tande. Ebyen, ok. Se sa, se sa. Sa m ap di? M pa adore nou pou granmesi. M pa adore nou pou granmesi. Ban m kòmanse, ban m kòmanse remèsye nou. M pral achte yon gwòg la, yon kou gwòg la m ba nou la talè. Paske nou kòmanse fè travay nou. E papa m ki t ap pale, li di l pral ban m tout bagay. Sa m ap di? M pa fè, oh! Mwen menm m ap travay an ven? Oh! Poukisa m te gen nou la? Poukisa m te gen nou la? M p ap travay an ven mwen menm. M p ap travay an ven. M p ap travay. M p ap travay an ven. Oh. Sa gen la, Jessica? Di m non. E bò leve ou pa fè yon wouch kan ou men nan machwè. Sa gen la? M pa gen anyen non. Ou pa gen anyen, ou pa wè m pa sou stil ou menm? M pa gen anyen non. Ou pa gen anyen. Ou wè, jous anba m soti la pou m wè kote m wè Johnny pandan lapli ap tonbe la. Pou m ta gentan fè yon ti manje menm gen yon lalo anndan la m ta toufe li. M pa wè Johnny, ou wè m vin avèk tout dlo sou mwen kounye a m vin jwenn ou chita la. Ou menm ou ta fè yon efò, ou ta chèche kèk ti bagay, ou konnen lè tan fè nwa, moun grangou rapid. Ou annik chita met men w nan machwè epi w ap pale ansanm avè w, w ap fè makak. Ou sot chèche Johnny? Mwen jwenn m chita la tris m tris. Pandan w sot dèyè Johnny an la ou pa al chèche l anba a. Sa w di m la Jessica? Kòman tris ou tris pandan m sot dèyè Johnny anba si m pa wè chèf la anba? Wi m pa wè chèf la. Kòman? M pa konprann ou menm. Ou mete m chita la oubyen ou mete m nan lari a pou m siveye chèf pou ou? Gade Jessica! Se ou menm k ap vin dèyè mouche nan bouk la. Mwen menm m p ap dèyè mouche nan bouk la. Se ou k pran chèf la pou Bondye. Mwen menm fòk papa m okouran de bagay k ap pase nan bout chanm kay li a. M p ap dèyè mouche. Lè w vin la, konbyen moun ou tande ki di konsa, menm tande Kati gen nèg agoch, Kati gen nèg adwat. Sa ka rive m pa konn tande, men sa k pou di w si w p ap mache fè move zak san pèsonn pa konnen nan wout la. Ey, Jessica, talè m pa konprann, ou pran m pou matlòt ou bò isi a. Matlòt ou m ye, ou nan nonm mwen? Ki pou m ta fè nan nonm ou Kati? M pa konprann ou menm non. Jessica wa se pa lakrent m gen pou papa m. M t ap annik pran w la m fese w atè la wi. M wè gon sèl soumoun nan kò tout jounen w se yon chèf chèf. Wè chèf sa, wè chèf sa ou kole nan mouda l la. Ou mèt kwè m si w vle Jessica. Se sant li w ap pran. Epi pa nan frekant ansanm avè w tande. Bon mwen m pral kwaze avèk chèf la. M pral di chèf la konsa kiyès ou ye. Manman rizèz. Menm jan avè w Kati. M wè chak m pale Kati de chèf la, li pran pou l bat mwen. M ap bezwen konnen kisa Kati ye pou chèf sa. E si l pa ka di m kisa Kati ye pou li, mwen avè l de zo m pèdi. Oh! De sè mwen. Ou la? E pa w chita pou kont nou nan lakou a? A m chita pou kont mwen. Kote granmoun yo? Granmoun yo pa la non, yo sòti. Mesye, ou chita pou kont ou, w ap gade lapli a k ap tonbe? A e sa m wè la mezanmi, lapli sa pa janm rete menm non. Kote sè w? Kisa m pa konn, m pa konn afè l. E wè m wè l anndan kay sa. Kòman e wè w wè l la? Hein? Ou pa tande m pa konnen, m pa konn anyen de Santana, m pa konn ki kote l fè, m pa ka, bon m pa ka di w anyen de li. Se, vye sè w, kòman ou gen sè w ou di w pa konn anyen de li a? Frè, poukisa repetisyon sa? M di w yon bagay w ap repete l ban mwen. Mwen la m pale manman w avè w, kote y ale? Bon, ou konnen depi bagay diskisyon sa mwen m leve m pati m kite kay la, pa m ba w raje w. Epi tou, avan sa m te byen bezwen w wi. E vre vye sè m lan, men di m sa w ap di m nan non makomè. Pa depi lè ou pran ti gason an lage l nan dlo a, m pa janm rankontre l. Di m non, m konnen nou. Kòman? Sa w ap di m la? Epi sitou, ou te wè Santiana avèk li. Piga se ou menm ki fè konplo. Enben, vye sè m, sa Santana te fè a, ou te aplodi avè l tou? Kisa? M pa, jiskaprezan m pa konn kisa Santana fè. Men, bagay sa w ap di m nan pa konsène m non mwen menm. Mwen m di w sa ankò, ou sipoze bay fi a tan. Ou sipoze ba l tan. Ou pa ba l tan kounya depi w wè l ap pale a yon moun ou te gentan estomake. An, si m vin lakay Santana m pa wè l. M al anba raje a mwen Santana kwoke avèk yon ti eleman, yon ti jennonm. Hein? Lè fini pou jan mwen la mwen pou m pa fè sa m fè a? Se kòmsi sa k fèt la la ou te aplodi avè li? Silvouplè, m pa pale w de Santiana, ok? Ebyen, poukisa w vin repete m bagay sa? Bagay ki pase depi ayè, kounye a jodi a ou chwazi repete m li? Hein? Paske m pa janm wè l. Sa m konsène bagay sa? Sa m fich, hein? M konnen nou, m konnen nou. Kounye a m pa konn di. Alò la ou menm avèk papa w fè konplo pou nou depòte ti gason an, m pa konn, bon m pa menm konn si se pa mouri li mouri nan dlo a, bon m pa konnen. E sa w te vle di mwen vye sè m lan? Lè w di bezwen l se sa ou t ap di m? Kounye a ou met papa m nan bagay ki pa konn anyen an. Nou pa gen bon kè non. Ou pa gen bon kè, nou pa gen bon kè non. Ah, m byen kontan pou ou. Genlè se menm nou menm nan nou ye tande paske pou sa m ap redi nou anraje. Bagay sa m pa ka konprann li non. Hehe. Anfen si Jessica avèk chèf la kòm sa. Chak m al nan bwa li ban yo manje. Chak m al nan bwa li ban yo manje. Men men sa gen la. Chak m al nan bwa li ban yo gwo gwo plat manje, gwo gwo plat manje li ban yo. Gade yon koze, ki moun ki ba w plat manje sa la? Sa gen la, ki moun ki mouri w ap pede kriye nan zòrèy moun nan? Kote moun nan te tou pa gen manje, moun k ap ban m manje a e li k mouri. Moun k ap ban m manje a e li k mouri. Ah Mèvèy, ou di moun k ap ban m manje a li k mouri, sa vle di papa m pa ba w manje, bò isi w pa manje, Mèvèy. Poukisa lè nou mwen kal frape pòt li a, li te ouvè li, li. Ebyen ki moun ki mouri? Bon m nan bouk la la m pa tande moun mouri pou Mèvèy gentan konn ki moun ki mouri. Ki moun ki mouri Mèvèy? Ou pa konnen nèg anwo a? Ki nèg anwo sa? Valè moun ki ret anwo sa la? Mesye Basòn ki mouri a, mesye Basòn ki mouri a. Mama, tande, ou pa konn mesye Basòn ki mouri a? Gade koze. Si m te gentan manje la, de ou te fè bagay la pran pou teren la. Ou konnen m bò sa moun antrave mezanmi. Ti malandren an vini avèk tout bouyi, tande kè m tou pa kontan deja. M wè Jessica prèske pran ti nèg la nan men mwen. Pou l al vin la oh mesye pèsòn mouri ap kriye. Bon sa k rele mesye pèsòn nan? Bon menm m pa konn kote Johnny te bare avèk ti gason sa tèt li genlè pa bon vre non si m okipe l m ap tchwe l wi. Epi mwen menm la wè kounya la m nan mal m nan mal nèt. Wè Melinda pral fè manje a la m pap fè manje a pou Jessica pa manje. Lè fini wè la m ap mache nan bouk la jiskaske m wè kòmandan an pou chèf la di m konsa si l gon relasyon avèk Jessica. Paske m wè Jessica prèske fou nan men m pou nèg sa e mwen menm tounen kraze m pap bay Jessica lege avèk nèg sa. Swa mwen avèl tounen de janm pèdi nan kay bò isi a. Jessica genlè konnen m konn nan rans avèk moun devan nèg mwen mwen menm. Bon wè la kèm tèlman cho la map pran wè map tounen nan lapli ankò pou m al dèyè kòmandan. Pou chèf la di m konsa si l gon relasyon avèk Jessica. Epi wè la m konn sa map fè ou pa boule tèt papa m pou wè m ka fout Jessica deyò nan kay la. Paske m pap ka kite Jessica pran nèg la nan men m. Wè m manke tonbe nan labou a wè. Humm. Wi nou pa moun. Imajine w se mwen menm ki fè ti gason an vin nan zòn nan. Men kounya pou fè gwosè krim sa, nou menm nou pa konn sa k bon. Ah vye sòm lan, jou ap pale a m pa konprann li menm. Ou pap janm konprann li non. Pou m ap redi di, pou ap pale m de kounya, pou ap pale m de ti jennonm, hein. Ti gason an vin nan zòn nan pou l ka ede nou. Kounya w te twouve. Epi dat ou nan zòn nan pa sa l te vin fè ou pa t fè yo. Genlè se nou menm vye fanmi mal yo. Epi kontwole dwèt ou. L ap ede. E pa wè se mwen k ap redi di. M bay tèt mwen pou m okipe vye sò la hein. Vye pèlen nou nou genyen. Sa ou menm avèk sè m nan konnen bagay sa m pa konnen kounya m ap jere bagay spak avè m. M pa konnen pa kwa mwen menm, m pa konnen pa kwa paske mwen menm se mwen k ap redi di pou m bay vye pèlen ke nou te lage nan men m lan jiska prezan k ap ban m pwoblèm lan. On ne peut pas dire Pak ok. M pa konn sa w ap di nan mwen menm se pak e pa pak ou di m la. E pa fòt ou non. E pa fòt mwen? Ah sa m te panse deyò a pa sa non vye sè m lan. Konsa pa yon lè m tande. Pa gen pwoblèm, fò m te vin la, fò m te vin la. Pa gen pwoblèm. Bon move plan. Bon move plan. Bann move rat, bann move nasyon, bann plan disèl. Ti gason an vin nan zòn nan byen pwòp wi pou l itil nou wi. Men kounye a l pran n li lage n dlo. M ap priye Bondye se nan se nan peyi l pou l ale. M pa ta renmen pou l ta mouri non. Kòm fanmi pa t konnen se avè m li te vin bò isi a se mwen k mennen l. Men l pa moun menm non. Yo pa moun menm depi sou kè yo depi ou wè yon moun pa konn pa al lekòl li pa konn li ou pa bezwen pè fòl malfektè kanmenm non bagay la fè mal franchman. Gade pwoblèm ki rive m mesye pou sa map pou sa map fè pou tifi a pou se nan eta sa l mete m depanse tout kòb mwen ap joure sè m ap pale rèd avèk frè m ap travay di se nan eta sa Ooh lavi pap di non ayayay ayayayayay m pa wè pa ki fason pou m pa esplike pa m bagay sa menm menm menm. Gason m, mesye gason mwen. Pè a, ou te nan lari papa? M te byen bezwen la wi gason m. Ebyen papa, ou konnen, m toujou disponib pou ou. M te byen bezwen la paske gen de dezòd k ap pase nan lakou a gason m. Mwen m se granmoun m ye. Paske lakou a gen bitasyon, Lakou a gen granmoun ladann. M konnen sa papa, m konnen lakou a gen granmoun ladann. Enben se sa, se sa. Poukisa w ap pale fò konsa papa? Non, monchè, mwen menm m te pran w pou yon bon moun. Kòman sa papa? E pa bon moun mwen ye? Oh! Sa k ap pase la, se konnen w pa konnen l wi. Monchè, m. Ti bagay ki pase, poukisa w ap pale konsa papa? M p ap gen anpil pale avè w. Gason m p ap nan anpil pale avè w. M konnen se 3 pitit m gen. 3 pitit. Enben papa, sa w vle di la, jan w ap pale a la? M konnen se 3 pitit. Paske avan yè m fè yon rèv. M wè madanm mwen vini, madanm mwen vin chèche m nan yon bèl wayòm, se pa ti bagay non. Papa si w gon bagay pou w di m, di m, pa di m, pa di m, se bagay serye wi. Lè w vin la m wè ou move sou mwen papa, si w gon bagay pou w di m, di m li. Ebyen gason m men sa k gen, gason m men sa k gen, paske m wè valè rèdi w redi pou ti pitit la. Malgre Katy konn ap joure m, paske m wè ti pitit la te renmen w anpil. Katy ap joure m, joure m, joure m toujou la, m ap bat Katy. Men Katy gen ti koujin li an ki vini ankò a. Li pale, li pale, m di non, m p ap okipe w. Men papa. Twòp ki ankò pale m. Sa w ap di a la. M di non, m p ap okipe w. Sa w ap pale konsa non. Pou bagay fin pase, li fin pase. Se sa. Ebyen gason m. Ou t ap redi, t ap travay avè w pou m te ka fè levasyon tifi a. Se sa, se sa. Se sa l fè. Se sa. Ou mèt ale. Se sa. Ebyen, se dwa Lerès ou, byen m ki okipe l pou Lerès ap jwe m vòlè sou ou. Vòlè sesi, vòlè lòt bò. Ebyen, tout tè yo. E paske je w chèch, papa, sa ki ap pale konsa. Ebyen, gason m. Yo sanwont. Ebyen, gason m, Top Kè se ti frè w li ye, pa vre? Ebyen, ou gen byen se pou Top Kè, e pa vre? Wi. Si Top Kè gen byen tou, se pou ou. Wi. E pa Top Kè te al bat mwen nan jaden an pou yo deja. Se sa, se sa, se sa. Bat pou Top Kè. Ebyen, ou te pote. Ou te menm jwenn nan raje a lè m t ap goumen avèk Top Kè a. Se sa, se sa, se sa. Ebyen, gason m, sa k ap pase, tè yo p ap nan men w ankò. Kòman sa, papa? Al pran. Kòman sa? Nan men kiyès sa pi, papa? Johnny, èske w konn kòman tè yo te fè la? Èske tè yo pa pi gran pase w? Men, se mwen ki travay yo, papa. Tout kote w ale, se mwen k al avè w. Enben. Kòman sa? Enben, jodi a, Top Kè se pitit mwen, li tou fè l fè yon kou. M konnen Kati li menm, lè m mouri, tout kay yo se pou Kati. M pa renmen l. M pa renmen l. Si w gon bagay pou, si w gon bagay, si m pa vin, si w te pou di m pa vin sou ou ankò.